anplwaye pou yo peye, devlopman, wout k ap konstwi. Ebyen, fò tout sa yo fèt. Gon gwo koze pou n lite kont li. Nou konn sa l ye? Èske nou konn sa l ye? M ta ka di m fon yon kanpe pou m retounen ankò wi. Men m konnen nou konnen, m ap tou di nou. Se kòripsyon, gangrèn sa a ki chita anndan Leta l, nan tout venn Leta l, nan rasin Leta, ke depi 4 septanm 2017, mwen te di nou peyi a gen 5 pwoblèm. Jodi a, se tankou nou wè, nan 5 pwoblèm yo, gen de moun ki soti pou ranmase yonn nan yo. Men toule 5 pwoblèm yo, se mwen ki te di yo, se mwen ki gen solisyon pou 5 pwoblèm yo. Pa gen pèsonn ki gen solisyon pou 5 pwoblèm sa yo. Se nan men m solisyon an ye. Solisyon 5 pwoblèm nan. 5 pwoblèm yo, premye a se kòripsyon, dezyèm nan se kòripsyon, twazyèm nan se kòripsyon, katriyèm nan se kòripsyon, senkyèm nan se kòripsyon. Se nan men m li ye. Se nan men m li ye. Lè yon kilomèt asfalt kite 1 milyon 200 mil, 1 milyon 500 mil, desann a 100 mil, se nan men m rezoud pwoblèm kòripsyon an ye. Lè ke peyi a, ou te gen de moun k ap touche, epi yo rele yo des contractuels inactifs, jodi a n dekouvri yo, se nan men m solisyon an ye. Lè Leta te gen 23 mil chèk zonbi ladan, de nèg, chak mwa pou yo pote yon lo lajan ba yo, nan sak lakay yo. Jodi a m koupe sa. Se nan men m li ye, lit kont kòripsyon an. Lit kont kòripsyon an, se pa yon lit pou n fè chas o sòsyè. Se pa yon lit pou n fè pèsekisyon politik. Se pa yon lit pou n fè manti sou moun. Se yon lit pou n fè lajan Leta rete pou fè travay pa w la, travay pèp la. Sèt istwa moun soti pou pase sou kote ap vire lit m ap mennen mwen menm kont kòripsyon an, lit la se dwat m pwale. Lajan Leta a, jan nou di l, li pa la pou fè travay pou yon moun. Lajan Leta a, li pa la pou fè travay pou yon gwoup moun. Lajan Leta a, li la pou fè travay pou tout moun. Se batay sa m ap mennen, se yon batay ki pa fasil. Se sa k fè pèp la. Mwen mande nou chak Ayisyen, chak Ayisyèn k ap tande m la, k ap gade m la, rete tèt frèt pou batay m ap mennen kont kòripsyon an, pou pa gen yon seri de gwo manman kòriptè k ap devye l nan men nou. Paske se batay pa nou m ap mennen. Se yon batay ki danjre anpil wi, fò m di nou sa. Se pa yon batay si w pa gen anpil kouraj ou ka antre ladan l. Gen gwo towo k kòmanse nan prizon, gen gwo enstitisyon k kòmanse fèmen. Gen moun ki fè ave, ki di yo gen 25 an depi y ap chanje chèk Leta pou gwo zotobre isit. Enben jodi a, gen yon sèl zotobre nan peyi a, pèp la. Yon grenn zotobre. Pa gen 2 zotobre. Yon sèl zotobre ki gen an Ayiti. Pèp ayisyen an. Sa vle di tout kòb Leta a, jodi a, li prale pou fè travay pèp ayisyen an. Menm jan wout Kanperen ap fèt. Depi 1804, moun anba kan. M ap pale de uityèm, nevyèm jenerasyon. Wout anba kan an te jan l ye a wi. Anba kan, moun yo te kouri kite anba kan wi. Kouri kite anba kan, al rete anwo kan. Akoz de laravin di sid, chak tan l vini, l antre anba kan. Nou met laravin nan wòl li. Nou konn konbyen kòb sa koute? Kote nou wè nou fè pwoteksyon sa, nou fè yon gwo dig nan zòn ki rele Bananye a, sou prèske yon kilomèt, plis pase yon kilomèt, pou n pwoteje vil Kanperen, pou n fè laravin pase pou l desann anba. Se anpil, anpil, anpil lajan wi. Ke si ou ta rele yon antrepriz prive pou di l fè travay sa pou ou. Men avèk mèg resous Leta, avèk emoraji n ap frennen nan Leta, lajan Leta, anpil nèg ap rele anmwe, anpil moun ap pale anpil. Men lajan Leta jodi a, nou retire l nan lari a. Menm jan m te di m ap retire pouvwa a nan lari a, m retire kòb Leta nan lari a tou wi. M met kòb Leta nan sèvis ou kounye a. Se pou sa, nou repare plis pase 350 ekipman. Nou mete travay jou e nwi nan Rivyè Laravin, nou pwoteje vil Kanperen. Nou fin fè sa, lè nou asire nou, anpil lapli tonbe, Laravin pa antre Kanperen, nou pran desizyon 22 oktòb 2017 la. Se 22 oktòb wi, tout travay nou wè k ap fèt Kanperen sou tout wout la la. Se 22 oktòb wi yo kòmanse. Nou pran desizyon, nou di bon, n ap kòmanse travay yo paske lapli tonbe, laravin pa antre Kanperen, Ravin nan move! Lè m di nou sa, lè n rive Bananye, laravin monte. Men, laravin desann, l al nan lanmè. Li pa antre nan vil Kanperen ankò. Se lè sa nou pran desizyon pou nou betone prè de 3,2 kilomèt nan wout la. Rès la, n ap fè l an asfat. Se sa n ap fè la kounye a pou n rive wout sa sou RN 7. Sa vle di, yon moun ki moun Kanperen, ki rete anba kan jodi a, lè w sot Okay, ou pa pral oblije al pase jis pou monte mòn pou al tonbe tankou w pral pran wout Jeremi an pou w antre Kanperen. Depi w fin kite ayewopò a, ayewopò Antwàn Simon an, vire vire w agòch la, bò garaj CMU a, ou antre lakay ou. W ap gen bon wout, sèl sa m ap mande nou, pwoteje travay sa yo. Wout, ledmi wout, se afè boule kawotchou. Nou pa ka fin gen bèl wout sa a, paske nou konnen lè movèz zabitid on lavi di, m konn se sa yo t aprann nou. Gon kategori politisyen ki t aprann nou boule kawotchou. Mwen menm, mwen vin aprann nou woule kawotchou. Mwen vin aprann nou gen bon wout. Se sa m vin aprann nou. M pa vin aprann nou pou nou antre nan afè boule kawotchou ankò. Boule kawotchou a se yon kansè pou wout yo. Ou fin konstwi wout la jodi a, w al boule kawotchou sou li, epi menm ou menm nan w kraze wout la. E lè w kraze l, Leta pa jwenn lajan ankò pou konstwi pou ou. Lè l pa jwenn kòb pou konstwi pou ou, lè sa a, wout la kraze, ou pa jwenn bèl wout pou al lakay ou ankò. M ap di nou, nou tout k ap gade m, k ap tande m la, Ayisyen, Ayisyèn, frè m ak sè m yo, travay la, li di anpil. Men m konte sou nou. Mwen p ap janm dekouraje, paske m konnen n avèk mwen. M konnen je nou klere, kounye a n ap veye afè nou. Se sa m mande nou. Mwen mande nou pou n veye. Menm jan nou sot achte 123 milyon dola ekipman kredi. Kredi ke zanmi nou nan sektè prive a, zanmi Leta a nan sektè prive a, zanmi pèp ayisyen an nan sistèm finansye a. Pase pèp la ou gen gwo zanmi wi. Gen de zanmi ou genyen, yo pa konn di w yo. Yo konn fè w kanpe anfas yo. Jodi a nou vin di w, tout zanmi sa yo se ayisyen menm jan avèk ou. Zanmi k ap vann machin, zanmi ki gen bank, se zanmi w yo ye pèp la. E yo fè yon gwo jès la, se yo menm ki met ansanm, yo vann Leta 123 milyon dola ekipman kredi. Leta ap gen pou peye ekipman yo nan katran, avèk yon ti tchotcho chak mwa. Epi, lòt bèl bagay ankò, ekipman yo achte, reparasyon ekipman yo, antretyen ekipman yo, pandan katran, pa sou kont Leta. Bon, yo ka ale pi lwen ke katran menm, paske se 12 mil è. Se 12 mil è, wi. Nou konn konbyen tan w fè pou fè, pou pase 12 mil è? Se anpil tan. Sa vle di nou gen 12 mil è kote sèvis ekipman yo, reparasyon ekipman yo, pa sou kont Leta. Se sou kont antrepriz sa yo ki vann ekipman yo, de bagay sa yo ye, antretyen ak reparasyon. Moun Nòdwès k ap gade m la, nou konnen ti bagay la, wout Kafou Jòf la derape. Men kounye a, bòn nouvèl la, karavàn nan ap sou tout peyi a, sou tout peyi a nèt. 7 fevriye 2018, men moun Nòdwès, m ap ban nou yon bòn nouvèl la. M konnen ofisyèl yo gentan konnen, senatè, depite, gwo chèf yo. Yo konnen. Men m ap ban nou nouvèl la. Ekipman yo kòmanse antre, pa vre? Lo ekipman pò la, 70 pousan ladan antre deja. Paske depatman Nòdwès gen 0 kilomèt asfat depi 1804. Pa janm gon kilomèt wout ki asfalte nan depatman Nòdwès. Sa vle di se premye depatman nan peyi a ki nan eta sa a. Lo ekipman k antre yo gen, paske chak depatman gen lo pa yo, kantite ekipman k antre a li vo, li ekivo a 70 pousan pou yon depatman. Depatman Nòdwès, w ap gen pa w la anvan 8 desanm. Lo ekipman pa w la. M anonse w sa. M tou di w li jodi a, e pa bliye, Un président qui se respecte ne peut pas mentir, un président qui se respecte ne doit pas mentir. Nou pa la pou nou ba w manti, men swa 70 pousan nan lo ekipman w nan. Lòt 30 pousan an, w ap gentan jwenn ni anvan 7 fevriye 2018 la. Men 70 pousan an, anvan 8 desanm, w ap jwenn lo ekipman pa w la. Jistis sipoze fèt pou ou, ou menm k ap viv nan Nòdwès, se nan peyi a w ye menm jan ak tout moun. Nòdwès pa yon peyi etranje, se pa viza w bezwen lè w pral Pòdepè, se pa viza w bezwen lè w pral Basen Ble, ou pa bezwen viza pou al Bèdeyèn, pou al Bonbadopolis, pou al Mòl Sen Nikola, pou al Mawouj, pou al Dame, pou al Jan Rabèl. Ou pa bezwen viza pou al Bochan, pou al Kabarè, se pa viza ou bezwen pou al Lil de la Tòti, pou al Sen Lwi di Nò, pou al Lapwent, ou pa bezwen viza pou sa. Se pa viza ou bezwen pou al Ansafolè. Pou al Chansòl, se pa viza ou bezwen. Ou pa bezwen viza pou al Obè. Epi vwalatil yo fè nou tounen yon peyi etranje. Tèlman Leta te abandone nou. Jodi a, sonje sa m te di nou nan kanpay la. Pa pale m dafè wout, pa pale m dafè ayewopò, pa pale m dafè pò. Nou konnen m se yon viktim. M ap pote ekipman nou ban nou. Sèl bagay, ouvè je nou. Pou ekipman yo pa la pou fè travay pou moun prive. Ekipman yo pa la pou travay pou yon moun. Ekipman yo pa la pou travay pou yon gwoup moun. Ekipman yo la pou travay pou tout moun. Se pou sa sou ekipman sa yo, pral gen drapo nasyonal la. Nou pral wè yo ak tout nimewo plak ekipman yo. Tout ekipman ap sot a plak yo. Nou pa gon ekipman n ap fè soti san plak. Se yon jan pou pèp la siveye afè w. Lè w wè ekipman yon kote, pa kraze, pa brize. Rele direktè depatmantal travo piblik la, rele lapolis, rele jij depè, vin fè konsta, mare moun. Mèsi anpil.